tout abòne mwen yo, salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne men ki pral fè sa kounya. Pandan m ap pale a la guys, gade anba videyo a kote ki make abòne a, klike sou li. Epi aktive ti klòch la pou YouTube kapab notifye w chak tan mwen lage yon nouvo videyo. Videyo jodi a guys, se yon videyo ekskiz, ok. Mwen vin ekskize m paske mwen gen anpil, anpil tan ke mwen pa poste guys, mwen vrèman dezole. Mwen, franchman, mwen pa konn kijan pou m ta mande nou ekskiz, m pa konn ki mo pou m ta itilize. Paske mwen pa bliye, lè m te ouvri chanèl sa, kisa m te di? M te di ke tout sa m ap fè, m ap montre nou, m ap pale nou de vi m, de tout sa ke mwen antreprann. Donk, sa fè apeprè 4 mwa ke mwen pa poste. I'm vrèman sorry guys. M pa t swete sa. M pa t swete sa. But, sa rive, m mande nou ekskiz. M konnen nou renmen m, m konnen n ap padone m. Ok. Nan videyo sa tou, m ap esplike nou kisa ki nouvo nan lavi m. M ap ban nou yon ti update de vi m. Ok. Guys, please, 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 padone m, ok, m pa vle di nou ke mwen p ap refè sa ankò, but, tout sa m ka di, se eskize m. Guys, ou konn sa k fè m wè sa fè nou mal? Se paske mwen menm, lè m ap swiv yon YouTuber ke mwen renmen anpil, e ke moun sa jis rete yon bon jou, li fè mwa, 2 mwa l pa poste, m konn santi kòmsi m konn santi sa manke m. Kòmsi ou anvi wè moun nan, ou anvi wè videyo. Defwa m konn al gade ansyen videyo moun nan. Ou wè sa m di w la? M te ka kòmsi idantifye kèk, but pou evite jalouzi, bagay sa yo, mwen p ap di. Donk, se mwen, m panse ke se konsa nou santi nou tou, si toutfwa ke nou renmen m vre, jan nou di nou renmen m nan. Ya, se konsa mwen panse ke nou santi nou. Kòmsi m konnen nou, kòmsi nou sonje m. M konnen nou ta renmen wè m, but dezole, ok, dezole. Gen anpil rezon, gen anpil rezon, but m pa ka di tout rezon yo nan videyo sa. Nan videyo sa, m te jis vle vin eskize m, epi vin di kèk bagay ki nouvo nan lavi m, pou nou ka konnen pandan tout tan nou pa t wè m nan, men sa k te pase, men kijan sa te ye, ok? Mwen pa vle al di nou twòp bagay pou videyo a pa twò long. Mwen konnen nou pa renmen gade videyo chita pale, ok? M konn piblik mwen an, m konnen ki stil videyo ke nou renmen. Ok, guys. Ok, premye sa ki nouvo nan lavi m, se ke mwen fiyanse, guys. Mwen fiyanse, ok? Mwen fiyanse, men bag la. Oh, m gen 2 bag nan lòt men. Ban m retire bag ki pa bagay la. Men bag la, m fiyanse, ok? Èske nou ka wè byen? M pa konnen, kamera sa ap ban m pwoblèm, guys. Mwen fiyanse. Ya, anpil nan nou t ap mande m sa sou Instagram. Pandan m ap pale de Instagram nan la, si nou poko swiv mwen sou Instagram, ale kounya, al swiv mwen sou Instagram. Se sou menm non, Milly Jeudi an. Guys, tout rezo sosyo mwen ye, se sou Milly Jeudi mwen sou yo. Donk, l ap fasil pou nou jwenn mwen. Ya. Anpil nan nou t ap mande m sa sou Instagram. Sitou lè m mete kesyon, lè m mete kesyon repons, nou toujou ap di konsa, mete foto mennaj ou, mete foto mennaj ou, oubyen nou poze kesyon, poukisa ou pa janm vle montre mennaj ou, and so on. But, se yon moun konsa m ye. Paske m pral di nou, m renmen rezo sosyo, but se pa tout moun ki renmen rezo sosyo. Moun ki nan vi m nan, li pa vrèman renmen rezo sosyo. Li sou rezo sosyo, but li pa menm sou rezo sosyo sou vrè non l. Donk, m pa t janm poste l, se te pou rezon sa. Epi, rezo sosyo, guys, yo kraze relasyon. Yo kraze relasyon. Pou m sensè avè nou, se sa. Rezo sosyo kraze relasyon. Si toutfwa relasyon an pa t, m p ap di si toutfwa relasyon an pa t fonde. Defwa relasyon an fonde, but swa moun nan, youn ap jije lòt, fanatik yo ap jije, fanatik yo ap fè yon ti prank la, yo jije bon ke yo pa t gen dwa fè, you know. M te vle evite tout stil bagay sa yo. But, si n ap swiv mwen sou Instagram, n ap wè foto fiyansay la, ok. Mwen filme pou nou. M filme. Lè a resi rive, n ap resi konnen fiyanse a. Se pa mennaj li ye ankò, se fiyanse, ok. Se fiyanse, ya. Bon, m retire bag ki Bag sa se yon bag fantezi, men bag fiyansay la se bag sa, ok? An Ayiti, bon, m pa konnen si tout fanmi gen menm koutim. Lè ke ou fiyanse, yo mete bag la nan anilè dwat. Ok? Nan anilè dwat, nan sa. Ok, guys? Ok. But lè ou marye kounya, lè y ap mete bag la, se lè sa yo pral mete nan anilè goch la. Ok? But si nou wè mwen menm, mwen mete pa m nan la, se paske li te twò sere m. Yo te mete l nan sa, but li te vrèman sere m, li te vrèman, vrèman sere m. So, m jis retire l, m mete l nan men ke mwen alèz avè l la. Men, nan moman ke w ap fiyanse a, nan moman ke mesye a ap mete bag la nan dwèt ou a, li p ap janm mete l nan men goch. Paske se konsa li ye an Ayiti. But m pa konnen si tout fanmi se konsa, but nan fanmi m se konsa. Se nan men dwat y ap mete l. Apre sa, ou menm ou ka retire l ou mete l kote ou vle. Ou konprann? M te filme fiyansay la pou nou. M kwè videyo a prèske disponib. M ap lage videyo a pou nou soon. E, I don't know. M panse n ap renmen videyo a. M panse n ap renmen videyo a. Videyo a vrèman, kòman m te ka di sa, li reflete tout sa k te pase a. Byen ke mwen menm an swa, m pa t konnen, but gen videyo ki te kòmanse fèt dèyè m, jiskaske mwen rive. Ok guys, dezyèm bagay ki fèt nan lavi m ankò, se ke m chanje kay. Ya mwen deloje, yes m filme lè mwen t ap bote a pou nou. Ya, m chanje kay guys, paske mwen te vle rete pi lwen vil la. Nou konnen, anpil nan nou alò konnen kisa k ap pase an Ayiti pou le moman, se pa ditou, se pa fasil a sipòte. Sitou lè ke ou rete pre vil yo, kòmsi, kòman m te ka di sa, lè w rete o sant. Donk, m chanje kay, m al rete pi lwen. Guys, kote m rete a, se kòmsi se ti zwazo ou tande k ap chante. Se, kisa ankò? Se pyebwa ou wè, you know, mwen, m ale kite vil la nèt. Like, m monte pi wo, ok? Mwen filme videyo bote a pou nou. Guys, se premye fwa m deloje, but li pa fasil. Mwen pa t konnen kòmsi se konsa sa te ye. Deloje mande anpil bagay, guys. M te vrèman fatige. Sa k fè nan videyo yo, gon pati se Naïm te bay filme. Guys, fò m tou di nou sa. Ou wè depi nou mete yon videyo sou YouTube ki pa byen filme, konnen se Naïm. Naïm li menm, depi w ba l filme, depi w ba l filme, l ap filme. Pa bezwen konnen. Depi w ba l filme, l ap filme. Sof ke lè l fin filme, ou gen dwa pa menm konn ki wè pou w met videyo sa. Pati videyo sa l filme pou ou a. Tèlman videyo a pa bon. Ya bezwen konnen, ou ba l filme, l filme. Ok? Ya, pandan m t ap deloje a, ki eksperyans m te fè? M wè bagay sa pa fasil. Fò w fè anpil tan pou w ap package. M te vle montre nou lè m ap package, but m te jis konnen se yon bagay ki fasil. Lè m vin wè kijan l fatigan, m pa t vrèman kòmsi ka kenbe kamera pou anbale tout bagay. Apre sa, pou move avèk tout bagay yo, li pa fasil. M te gen, malgre m te gen yon pakèt moun avè m, manman m te la, bèlsè m yo te la, kouzen m yo, frè m yo te la, but still, li pa fasil. E malgre sa guys, m pa vrèman yon moun ki renmen ranpli kay mwen avèk bagay. E malgre sa m wè l pa fasil. M pa bezwen di w se yon moun ki te gen kay li ki plen bagay ladan l e k ap deloje. Se pa fasil, se paske mwen gen anpil bagay ki kraze. E mwen gen mèb ki grafonyen. M gen pye mèb ki kase. Oh non. M pa t, franchman, e premye fwa m deloje, mwen vrèman pa t konnen konsa sa te ye. Anyway, m ap montre nou videyo lè mwen t ap bote a. M ap montre nou videyo sa, epi m ap montre nou videyo lè m fin ranje kay la. M poko ranje kay la. E sa fè, se nan yon ti kwen la m chèche pou m fè videyo sa, you know. M poko ranje kay la. Gen bwat jiskaprezan k poko ouvè. Guys, li fatigan. Malgre manman m te gentan ranje yon pakèt bagay anvan l ale. Bèlsè m yo tou te gentan ranje yon pakèt bagay anvan y ale. Yo te fè apeprè 3, 4 jou avè m. But still, m gen kèk bwat ki potko ouvè ke mwen pral ouvè. E sa k fè mwen pa montre nou anndan kay la, m ap fin ranje. Menm si m pa ta fin ranje nèt nèt nèt, m ap fin ranje kèk bagay. Apre sa, m ap montre nou videyo kijan m ranje kay la. M ap mete yon videyo kote lè m t ap bote a, avèk yon lòt videyo lè ke mwen t ap ranje kay la. M pa vle fè videyo a twò long. Trè byento m gen pou mwen marye. Nou konn sa deja, nou konnen depi yon moun fiyanse, depi yon moun fiyanse, se ke soon li pral marye. Donk ret branche, paske m ap filme maryaj la pou nou, menm ke mwen pa, m pap ka vlog konsa. But, n ap gen videyo maryaj la, ok? M pap di nou kilè maryaj la ap fèt, but maryaj la byento. Donk se tout sa ki gen nan lavi m. Gen kèk lòt bagay ke m poko prè pou m di nou. 2 a 3 lòt bagay ke m poko prè pou m di nou. Nou konnen m ap di nou. But m gen dwa poko prè pou m di nou yo. Ok guys? Donk an gwo se sa. Pou fiyanse a. M ap prezante nou tou. M pa vle kòmsi se nan videyo fiyansay la pou nou jis wè l. Li pa renmen rezo sosyo but m ap eseye m ap eseye pale sa avè l. Li kòmsi li enfliyan sou rezo sosyo but li sou li pa sou vrè non l ok. So yeah, m ap eseye pale sa avè l, m ap di l se vi m, se you know, se chwa m, se gou m. M ap prezante nou li. Avan menm ke m lage video fiyansay la. Si l pa vle tou guys, m ap jis lage video fiyansay la pou nou paske mwen menm, mwen pa sere nou anyen, ok? Mèsi paske nou padone m, mèsi paske nou tande m, mèsi, mèsi paske n ap kontinye swiv mwen, mèsi paske n ap kontinye pataje video m yo pou mwen, mèsi anpil guys, mèsi. M pa wè kisa m te ka di ankò. M vrèman kontan ke m retounen. M vrèman kontan ke m rejwenn fanmi sa ankò. Nou te vrèman manke m. Franchman, nou te vrèman manke m guys. YouTube la te manke m. Chita dèyè kamera a te manke m. Waw. Anfen, mwen kontan nou fè pati nan lavi m. Paske m tèlman wè sa manke m, m konn rete m di waw. Poukisa m konsa? Poukisa m santi m tris konsa? Poukisa m santi kamera a manke m konsa, you know? Yeah. Mèsi, mèsi paske nou pral pataje videyo m yo pou mwen, n ap kontinye fè sa pou mwen. M renmen nou anpil, m konnen nou renmen m anpil. M ap kite videyo sa la. Anvan m ale, kisa m te ka di? M ap eseye poste pou nou chak semèn. Mwen m pa di nou ni 2, ni 3 videyo pa semèn, but m ap eseye poste pou nou chak semèn. Pou nou ka rekonekte, ok guys? Ok, se tout pou videyo sa. Mèsi paske nou pral pataje pou mwen. Kite yon kòmantè, swete m welcome back sou YouTube la. M ap fè efò pou m pa lage nou ankò guys, ok? Ret branche pou nouvo videyo. Bay videyo sa yon like. Epi n ap wè ankò nan yon nouvo videyo. Bye bye!